Bon, ann vanse. Ban m fè sa pito. Desizyon ofisyèl yon tribinal administratif pran kont yon otorite Leta ki pa respekte lalwa. Bon, lòt mo nou dwe konnen, l ap vini, l ap vini nan lakou dapèl, a se yon tèm jiridik. Ou konprann? L ap vini nan lakou dapèl, se komik animasyon ki baze sou kòt, sou jistis. E l ap bèl, l ap bèl. M kwè nou wè Lannuit Lakay. Fanm nan pran tout kòn nan pou li. Men sa se yon gwo gason k ap jij, k ap jije, k ap met presizyon nan sa nou dwe admèt, nou dwe viv lawfully, ou konprann, jiridikman, nou dwe respekte, jan Belo te di l la, e devwa pa w kòmanse kot devwa pa m fini, e pa m fini kote pa w kòmanse. E pa m kòmanse kote pa w fini. Ou konprann? Alò, lakou dapèl ap relve tout sa. Kote k ap pale de fatra, lajan leta k ap boule, de lekòl k ap fèt anba tab. A, koze cheri. Y ap vini, y ap vini, y ap vini! Bon, la li men desizyon ofisyèl yon tribinal administratif pran kont yon otorite leta ki pa respekte lalwa. La li menm, m oblije konnen paske m ap fè lakou dapèl. Debè. Byen izi. Alò nan lang jiridik. Debè. Se yon desizyon yon tribinal administratif pran kont yon otorite ki pa jere resous piblik byen. Sa vle di, tribinal la rekonèt te gen move jesyon oswa itilizasyon lajan leta ki pa regilye. Alò, debè a ka fòse responsab la remèt lajan an oswa bay esplikasyon kot kòb Karibe a. Alò, se yon mekanis kontwòl nan administrasyon piblik. Objektif li se pwoteje enterè Leta, enterè sitwayen yo. Sa montre enpòtans e pou bagay yo fèt klè, enpòtans transparans e nan gouvènans lan. E sa, debè. Vwala.